Yo retire nou nan listwa. Depi yo retire nou nan listwa, otomatikman, nou p ap konn kiyès nou ye. Depi n leve, tout sa k prezante nan Bib la, yo fè yon fim yo ban nou l. E nan fim nan yo met sèlman blan ladan. Depi se nèg cheve siwo wouj sa, lè w ap priye ki nan tèt ou kòm Jezi, se li w mete nan mi lakay ou kòm Jezi ou bezwen delivrans. Ki gade fim Noye, yo di nou Noye se te yon blan. Ou gade fim Adan e Èv se blan. Ou gade fim Jezi se blan. Yo retire nwa nan istwa. Moyiz se blan. Fim Samson se blan. Yo retire nwa nan istwa. The last gospel will preach by the black people. Jaden Edenn ke y ap montre nou an se an Afrik li te ye. Puis l'Éternel Dieu planta un jardin en Puis l'Éternel planta un jardin en Éden. Du côté de l'Orient. Du côté de l'Orient. Où se trouve l'Orient? Dans l'Afrique centrale. E m pral eksplike w byen yon ansanm de flèv ke yo di ki te soti nan Edenn. Ou pral wè kote yo te ye. Un fleuve sortait d'Éden. Un fleuve sortait où? D'Éden. D'Éden. Pa Pour arroser le jardin. Sa vle di, tout Edenn, anndan l gon jaden, e flèv yo soti menm ann Edenn pou yo awoze l. Et de là, il se divisait en quatre bras. Le nom du premier est Pishon. C'est celui qui entoure tout le pays de Havila, où se trouve l'or. Premye flèv la, li antoure peyi Avila. E peyi Avila, li gen anpil lò. L'or de ce pays est pur. On y trouve aussi de bdellium. Bdellium. Et la pierre d'onyx. Fè rechèch, ou wè bedelyòm, yon ansanm de lò konsa, ou pa janm jwenn yo ann Ewòp ni ann Amerik. Si w jwenn yo, y al chèche yo. E sa k fè aktyèlman nan Kongo, lè Chinwa yo ap piye bedelyòm dans la terre de Congo. Si w li yon dokimantè ki rele La route de l'impossible sou YouTube, w ap wè kote yo montre w ke yo fè menm Afriken sa yo ap fouye tè a pou pran bedelyòm. Second fleuve est Le nom du second fleuve est Guihon. C'est celui qui entoure tout le pays de Cush. Le pays de Cush. Qui était Cush? Cush était le fils de Cam. Et je vais vous montrer qui était Cam. Le nom du troisième est Hiddekel. Hiddekel oubyen Tig.